Bienvenue à cette série Mes finances, mon foyer, ki se yon pwogram de gestion des finances personnelles et familiales ke Mon Foyer, Ma Communauté ap prezante w. Bi prezantasyon sa yo, se pou yo pwopoze w dè estrateji e prezante w dè zouti finansye ki ap pèmèt ou pran de meyè desizyon pou pwoteje avni w avèk avni fanmi w. Tèm jodi a se la planification financière, comment définir ses objectifs financiers. Alafen prezantasyon modil la, sa w ap konnen se kijan pou fè diferans antre bezwen w avèk dezi ou, kòman pou etabli priyorite w lorsqu'il s'agit de depans ou, w ap konnen kòman pou detèmine kijan ke w ap depanse, w ap konnen kòman pou planifye finans ou pou ke ou kapab atenn objektif ou, w ap konnen kòman pou defini objektif finansye pèsonèl ou, epi w ap konnen kòman pou elabore yon plan pou atenn objektif sa yo. Pou kòmanse, ann nou gade diferans ki genyen antre bezwen e dezi. Souvan, nou depanse san n pa reflechi, epi n pa fè distenksyon ki genyen antre sa nou vle, sa nou panse ke n bezwen, e sa nou vrèman bezwen. Pifò nan nou n ap viv avèk de resous limite, nou pa gen anpil kòb nan men nou vrèman. Epi pafwa, nou ale, nou achte de choz pou ke nou kapab fè tèt nou plezi, men se apre ke nou fin depanse pou ryen ke nou dekouvri ke, bon, nou depanse kòb la, men nou pa menm vrèman gen kòb pou nou itilize pou n achte sa nou vrèman bezwen, oubyen nou pa gen kòb la pou nou kapab atenn objektif a lon tèm nou. Si w gen des objectifs à moyen et à long terme ke w te ta vle reyalize, pou ke w kapab atenn objektif sa yo, fòk ou kapab dabò fè diferans antre bezwen e dezi. Men ann gade kèk definisyon dabò. Kisa bezwen an ye? Bezwen an, lè yo di bezwen, se yon bagay ke ou manke, yon bagay ki nesesè ke ou manke. Se yon nesesite, yon obligasyon, yon bagay ki esansyèl pou viv. Les besoins sont des choses essentielles à la vie. Alòske dezi la li menm, se yon anvi. Se yon bagay ke ou vle. Se yon souwè, se yon anvi, se yon bagay ki pa esansyèl. Les désirs sont des choses non essentielles, mais que vous aimeriez avoir. Daprè definisyon sa yo, bezwen w se tout acha ke ou fè pou w reponn a nesesite lavi an, tankou manje, rad, epi kay kote pou rete. Bezwen w yo, se tou sa ki esansyèl e ki absoliman nesesè pou w viv. Men, d'un autre côté, dezi w yo, se bagay ke w ap achte, endepandaman de pri bagay la, de kalite l oubyen de kantite l. Pa egzanp, yon abònman nan gym, se yon dezi. E ale manje nan yon restoran, se yon dezi. Ale gade yon film o sinema, se yon dezi. Paske ce sont des choses ke w ap fè, se pa paske yo esansyèl pou viv, men se des choses ke w ap fè pou fè tèt ou plezi. Pafwa yo di w ke dezi yon moun kapab yon bezwen pou yon lòt moun, sa depan de sikonstans yo. M ap pran yon egzanp avè nou. An nou di yon moun ki rele Samuel k ap viv nan yon vil. Li rete tou prè de yon stop otobis. Li pa bezwen machin, e si pou l ta achte yon machin, l ap yon liks pou li paske l ap viv nan yon apatman e li pa gen estasyònman. Pa kont, genyen Caroline, li menm ki ap viv un petit peu en dehors de la ville, e li pa gen aksè a otobis. Donk, li menm, li oblije gen yon machin. li rete twò lwen pou l pran bisiklèt pou al travay. Donk, li bezwen yon machin. Donk, nou wè ke nan de ka sa yo, Samuel, li menm, li pa bezwen machin. Si l ta achte yon machin, se pou l fè tèt li plezi, paske li rete an vil, li genyen mwayen de deplasman ki se otobis nan vil la, alòske Caroline ki rete un peu en dehors de la ville, li pa gen d'autre moyen de déplacement ke yon machin. Donk, epi, nou kapab wè tou ke bezwen avèk dezi kapab evolye au fil du temps. Ann pran lòt egzanp. Ou gen dwa bezwen yon machin, yon ti machin ki pi piti. Lè w pa gen timoun, ou marye, ou pa gen timoun, oubyen ou gen yon sèl timoun, yon ti machin piti, li trè byen. Men, lòske fanmiy lan kòmanse vin pli gran, ou kòmanse gen 3 ou 4 timoun, ou bezwen machin ki pli gran, ou bezwen ti van, pa egzanp. Donk, yon bagay ki te yon liks, au fil du temps, li gen dwa evolye, li tounen yon bezwen. Yon lòt egzanp ke m kapab pran ankò, jodi an, tout moun genyen telefòn pòtab, sa yo rele cell phone nan. Men te gen yon epòk, se te yon liks ke l te ye, e vwala ke jodi a, l tounen yon nesesite. Sepandan, mwen menm sa m ta renmen di, se ke menm si telefòn sa, se yon nesesite ke l ye, fò n fè atansyon pou nou pa bezwen ale a lekstrèm pou nou achte de telefòn ki ekstrèmeman chè, alòske yon telefòn ki mwen chè kapab fè menm travay la. Kounye a, nou pral wè kòman pou nou etabli priyorite nou antre bezwen nou avèk dezi nou. Kòm nou fèk sot wè diferans ki genyen antre bezwen e dezi, fòk nou konnen kòman pou nou etabli priyorite nou. Kisa priyorite a ye? Se le fait pour quelque chose d'être considéré comme plus important que quelque chose d'autre. Donk, priyorite a, se le fait ke ou mete yon bagay avan tout lòt bagay. Se pou sa ke nan finans nou, nou dwe konnen kijan pou nou etabli priyorite nou. Pou nou kapab etabli priyorite nou, nou dwe dabò, jan nou fèk sot wè l la, nou dwe konnen diferans ki genyen antre dezi e bezwen. Nou dwe etabli priyorite nou nan depans nou pou n kapab twouve mwayen pou nou achte bagay ki nesesè. An dotre tèm, bagay ke nou vrèman bezwen, e sa ki mwen esansyèl, men ke nou ta vrèman vle. Kòman pou nou etabli priyorite nou? Gen plizyè sistèm ke w kapab itilize, men pami tout sistèm sa yo, gen yon sistèm ki rele, ki trè senp, li rele le système 1, 2, 3, li trè fasil pou ke ou kapab etabli priyorite w. Sa w ap fè, sou yon fèy de papye, ou kapab trase twa kolòn epi ba yo chak yon nimewo, 1, 2, 3. Ou mèt swiv egzanp ki parèt devan w lan la. Anba kolòn 1 an, w ap fè yon lis de tout bagay esansyèl ke w bezwen pou viv. Pa egzanp, manje, kay, rad. Sou kolòn nimewo 2 a, w ap ajoute atik ki enpòtan, men ki pa esansyèl. Pa egzanp, yon bisiklèt, de nouvelles chaussures, oubyen yon telefòn selilè. Ce sont des choses ki enpòtan, men se pa des choses ki esansyèl pou viv. Sou anba twazyèm kolòn nan, w ap ajoute tout sa ki pa esansyèl. Anba twazyèm kolòn nan, w ap ajoute tout sa ki pa esansyèl epi ki pa enpòtan non pli. Pa egzanp, des bonbons, des surettes, des téléchargements de musique, yon nouvo televizyon. Ce sont des choses ki pa esansyèl, ki pa enpòtan. Yon fwa ke w fin fè sa, yon fwa ke w fin drese lis yo, twa lis yo, w ap wè ke lis yo, yo menm pou tèt pa yo, yo pale. Paske lè w etabli lis sa yo, w ap kapab defini sa ki esansyèl pou ou menm e sa k pa esansyèl. Epi tou, fòk ou sonje ke gen plizyè lòt faktè ki gen yon efè sou fason ke w ap depanse. Pa egzanp, emosyon w, abitid ou, presyon ke lòt moun ap egzèse sou ou. Fòk ou konsyan de fason ke tout faktè sa yo enfliyanse desizyon w lorsqu'il s'agit de dépenses pou ke ou kapab kontwole yo. Kounye a ke nou fin wè diferans ki genyen antre dezi e bezwen, epi nou fin wè kòman nou kapab defini priyorite nou, nou pral gade kòman nou kapab fikse objektif finansye nou. Fikse objektif sa yo, se vizyalize nan lespri w avèk sur papier, vizyalize nan lespri w, sa vle di wè nan lespri nou, fè yon vizyon, epi sou papye tou, wè ki diferans ki genyen antre kote ou ye kounye a, kote w chita a, kote w ap koute m nan la a, e ki kote w ta renmen ye finansyèman. Se pou sa ke lè w ap jere lajan, ou dwe konnen egzakteman sa w vle fè. An dotre mo, ou dwe fikse w des objectifs financiers. Genyen twa tip d'objektif ke ou kapab fikse w: des objectifs à court terme, des objectifs à moyen terme et des objectifs à long terme. Objektif à court terme yo, se objektif ke ou kapab fikse w pou yon peryòd ki ase kout. Ki objektif ou genyen pou ane pwochèn, pa egzanp, e konbyen sa ap koute w pou atenn objektif sa yo? Ou genyen ta gen dwa anvi ranbouse yon balans de 800 dola ke ou dwe sou yon kat de kredi, oubyen ou ta renmen vèse yon 1000 dola sou yon kont depay, oubyen ou kapab vle ajoute yon pyès kay nan, yon pyès nan kay ou ki ta ka koute 2000 dola, pa egzanp. Yon objektif a mwayen tèm, se yon objektif ke ou kapab fikse w pou yon avni ki un peu plus éloigné. Pa egzanp, dizon disi 1 a 3 zan, e w ap bezwen konnen konbyen sa ap koute w. Ou, pa egzanp, ou gen dwa di ke disi 1 a 3 zan, mwen ta renmen fè yon vwayaj ki gen dwa koute m 3500 dola. Oubyen mwen gen dwa vle epanye 5000 dola pou mete la pou pitit mwen kapab al etidye. Oubyen m gen dwa achte yon machin izaje, yon machin dezyèm men pou 15 000 dola. Yon objektif a lon tèm se yon objektif ke ou fikse tèt ou pou avni ki bokou pli elwanye. Ki objektif ke ou genyen disi 3 a 15 an? E konbyen kòb w ap bezwen pou ke ou kapab atenn objektif sa a? Pa egzanp, ou gen dwa ta renmen ranbouse prè etidyan w ki se 25 000 dola, oubyen ou te gen dwa vle epanye 30 000 dola pou retrèt ou, oubyen ou gen dwa vle fè renovasyon nan kay ou pou 50 000 dola. Ou genyen de meyè chans pou atenn objektif ou si ou itilize konsèp ki rele SMART la lè w ap mete objektif ou sou pye. SMART veut dire spécifique, mesurable, atteignable, réaliste et temporel. N ap pran yon egzanp. Lè ou fikse tèt ou des objectifs ki vag epi ki pa fasil a mezire, kòman èske w ap konnen si ou ap pwogrese, si w prèske rive nan, si w prèske atenn objektif lan, oubyen èske w deja atenn objektif la? Olye ke ou fikse tèt ou des objectifs ki vag, pa egzanp, mwen ta renmen elimine dèt mwen. M pa ta renmen gen dèt ankò. Ou kapab fikse w yon objektif ki espesifik. Pa egzanp, mwen pral diminye depans mwen pou ke m kapab peye nan 10 mwa 1000 dola ke m dwe sou kat kredi mwen. Se yon objektif ki SMART paske li espesifik, ou konnen egzakteman kisa w ap ranbouse, se balans ou genyen sou kat de kredi w. Li mezirab, paske w konnen konbyen ke w vle ranbouse, 1000 dola, li atenyab e reyalis, paske si w divize total 1000 dola lan an on montan ki pi piti, pa egzanp, ou gen dwa di ke w ap ranbouse 100 dola pa mwa, li reyalis paske se yon bagay ke w ka fè, Epi, li tanporèl, ou konnen ou fikse tèt ou yon dat limit, ou te di 10 mwa pou ke ou kapab fin peye kat de kredi a. Lè ou di yon montan presi epi ou idantifye yon tan presi, ou kapab travay sou yon plan daksyon e sou yon estrateji pou ke ou kapab atenn objektif sa a. Lè w ap defini objektif ou, toujou defini yo en utilisant cette méthode qui s'appelle la méthode SMART. Nou deja wè ke objektif finansye se vizyalize nan tèt nou ki kote nou ye e ki kote nou vle ye vrèman. Men pou nou kapab rive fè sa sur le plan physique, ou dwe genyen de bon estrateji pou ke ou kapab konnen egzakteman kòman w ap fè rive kote w vle rive a. Yon estrateji finansyè se yon plan finansye ke w ap mete an aksyon dans des circonstances ou des situations particulières pou ke ou kapab atenn yon objektif finansye espesifik. Ann pran egzanp, sipozon ke ou gen plizyè kat de kredi pou peye. Ou gen yon kat de kredi ki gen yon balans de 1500 dola. Ou gen yon dezyèm kat de kredi ki gen yon balans de 1000 dola, epi ou gen yon twazyèm kat de kredi ki gen yon balans de 500 dola. An tou, ou genyen 3000 dola ke ou deside ke ou vle peye avan ke ane a fini. Kisa w ap fè? W ap itilize yon estrateji. E estrateji an se ki plan w pral mete sou pye, ki plan w pral mete an aksyon pou ke w peye 3000 dola yo. Pa egzanp, èske w ap peye kat ki gen balans ki pi wo a, oubyen w ap peye kat ki gen balans ki pi ba a? Èske w ap peye kat ki gen to denterè ki pi wo a, oubyen èske w ap peye kat ki gen to denterè ki pi ba a? Donk, yon fwa ke w detèmine ki kat de kredi w ap peye an premye, sa se yon estrateji finansyè.